li bon. E bò a malèt mwen. W ap pati? Tout lè w tande m ap pale moun ki prale Brezil, Chili m al yo. Se kòb mwen pa t gen ki fè m pa t ale wi. M ap jete l. Peyi a konplike, pa gen avni pou ti jèn, menm metye w pa ka aprann. Peyi a fini. Sa w ap di konsa menm? Ou pa tande pale de inivèsite Sen Jera? Li pa chè, li gen bon kalite. Sa w jwenn nan inivèsite Sen Jera ki fè w ap pale de li konsa? Ou pa fè nouvèl? 8 avril gen yon nouvèl sesyon, tout moun ap jwenn demi bous. Gen sètifika, gen diplòm e nou gen bon papye leta. Ki metye nou ofri nou? Nou gen mekanik, nou gen plonbri, nou gen elektrisite. Gen syans enfòmatik tou? Sa misye ap di la? Nou gen tout metye wi. Pati a se youn, metye a se yon lòt. M p ap vin pèdi demi bous pa m nan non. Inivèsite Sen Jera tèt dwat. Ok patnè m. Yo baz, yo baz, yo baz! Yo pandan m oubliye ban m adrès la wi. Ri Sen Jera, Kafou Fèy, nimewo 70. Rele nou nan 31 01 19 52 oubyen rele nou nan 22 10 35 63 pou pa pèdi. Ok. Inivèsite Sen Jera sa se yon bagay serye mesye. Lavi m asire a Inivèsite Sen Jera.